Mwen gen yon mesaj senp, men ki pwisan. Li pa janm twò ta pou chanje lavi w. Pe enpòt laj ou, pe enpòt pase w, pe enpòt sa w rate deja nan lavi, il est un fait certain, ou kapab ankò ekri yon nouvèl paj nan lavi w. Rete avèk mwen pandan kèlke minit e m ba w garanti w ap jwenn de kle konkrèt, de zide nouvèl k ap kapab ede w transfòme lavi ou e refè w yon meyè sante mantal. Men jis avan, m ap envite w pou w kapab kontinye abòne avèk chanèl la, chanèl Randevou avèk Patrick la. E si w twouve sa nesesè, pataje l avèk yon lòt zanmi, paske m si e sèten l ap ede l k ap travèse yon sitiyasyon ki difisil. George Eliot deklare, Il n'est jamais trop tard pour devenir ce que tu aurais pu être. Ou konn pou ki rezon mwen vin a panse sa? Se paske li enpòtan pou n aprann brize les mythes du trop tard. Mwen vle di w, gen anpil moun ki toujou ap pran pretèks li twò ta pou m fè si, laj mwen twò avanse pou m fè sa. Mwen vin di w, siksè pa gen laj. Kolonèl Sanders, a 65 an, te kreye KFC. E Nelson Mandela, a 72 an, te vini prezidan ann Afrik di Sid, alòske l te fin pase 27 an nan prizon. E ou gen Ray Kroc, li menm, ki te rachte McDonald e ki bay sa ke l ye jounen jodi a. Se pou m di w, chanjman an se nan tèt ou ke l ye. Siksè a pa gen laj. Ou pa kapab kòmanse yon nouvo chapit nan lavi w si w chita w ap li ansyen chapit la. Ou konn sa k pase, transfòmasyon li kòmanse pa yon desizyon. Jodi a yonn nan desizyon w bezwen pran se di se fini, fò m pase a laksyon pou m fè sa ke m gen pou m fè a. Paske pa gen anyen k enposib nan lavi. Depi ke ou detèmine pou w kapab reyalize li epi w deside pase a laksyon. Tout bagay nan lavi kòmanse pa yon desizyon. Epi gen yon bagay mwen toujou renmen di, m toujou di, wè nan lavi, li pa enpòtan pou revolisyone vi w avèk gwo bagay. Kòmanse tou piti. Si se 5 dola w ka kòmanse epanye, epanye l depi koulye a. Si se 30 minit ou kapab kòmanse kouri, kòmanse kouri 30 minit. Sa ap fè w anviwon 180 kilomèt pandan yon ane. La méthode des petits pas se yon eleman ki esansyèl pou w kapab rive transfòme vi w. Paske laj, se pa li ki detèmine kisa w kapab ye demen. Sa ki enpòtan, se non sèlman yon desizyon, men se egalman kòmanse ti pa, ti pa. Li enpòtan pou w repwograme mantal ou. Paske sa ki bloke w se pa pase w, men se sa ke w ap di de tèt ou. Donk, ou dakò avè m, li enpòtan jodi a pou w kapab fè yon depasman de swa, pou w kapab transfòme fason de panse w e di, Dezòmè, jodi a, mwen pral pase a laksyon. Paske tout bagay la, li se yon kesyon de desizyon. Li se yon kesyon de mantal. Depi mantal ou fò, siksè w garanti. Depi mantal ou fèb, echèk la, l ap rive a kou si. Kisa w reve reyalize e ke w panse li twò ta? Jodi a mwen vin di w li pa janm twò ta. Li pa janm twò ta pou w rekòmanse, li pa janm twò ta pou w reve, pou w renmen e pou w pase a laksyon. Paske jan m di l la, tout bagay nan lavi se yon kesyon de preparasyon mantal. Jan m toujou renmen di l, bonè li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.